Non pa m se Emmanuel Bissainthe. M se yon militan de vieille date k ap lite, sètadi depi an 2003. Mwen, m gen prè de 2 semèn m ap tande tout sa m ap tande yo nan laprès, ke jodi a gen yon rezon k fè m chwazi, m di bon, li enpòtan a sosyete a pou m pote klarifikasyon an. Efektivman, gen prè de, depi 26 fevriye, nòmalman, gen yon kamarad ki rele Gregory Libérus, ki abite nan zòn Lizon Laplèn. Sa vle di, kòm mwen abitye patisipe nan rankont politik deja, li envite nou nan rankont. Premye rankont nou fè l sou plas Sentàn. Sou plas Sentàn, dè lò n ap fè deba politik. Dezyèm rankont nou, lè n vin fè l sou plas Gabwa, gon tip ki rele Lafaye Jean Duckens. Lafaye Jean Duckens vin di, mesye, gon dosye ki sou tab la ki an kou, si nou pa konnen l, sèke kèlswa nou p ap fè politik. Efektivman vre, li di, pi devan, n ap konnen. Nou planifye twazyèm konferans nou, ki pral abouti a 26 fevriye, samdi 26 fevriye, lavèy kanaval. Epi se lè sa a, pandan nou rankont yon kote, n ap bwè, n ap manje. Se konsa li di nou, mesye, gon moun ki pral vin la. Efektivman, lè m gade m wè, te ozanviwon de 4 è, yon Land Cruiser blan, plak 17 411, epi se mesye Pierre Espérance ki debake. Epi efektivman, mesye Pierre Espérance aprann, aprann mwen m pa t konnen l, li di gen prè de yon dizèn de moun ki gen pou pòtre disparu, e swit ki pou anlve, pami lèkèl mesye Fednel Monchéry, li ladann. Epi lè, nòmalman li di sa, mwen menm m pa sòti m wè li paske se militan politik, de eksperyans mwen. Epi nou di bon, pa gen pwoblèm. Si l ap fèt, kòman w fè okouran e kijan sa ap fèt? Rankont lan, li dire prè de 37 minit. Nou vakye epi li ban nou randevou yon lòt kote. Nan dezyèm rankont lan ki pral fèt nan yon otèl sou wout Nazon an, mesye Pierre Espérance li vini. Fwa sa a, li mande li di chak moun k ap fè pati de gwoup sa a, fòk youn konn kay lòt. Fòk chak nèg bay nif yo. Epi lè gen youn nan moun yo ki di, a, pou l fèt kèlkeswa se konbyen moun? E te nou 5, se te Lafaye Jean Duckens, se te mwen menm Emmanuel Bissainthe, se te Gregory Libérus, se Stanley Valery, se te Michelet Gabart. Efektivman, li vin di fòk gen moun ki ajoute. Si gen moun ki ajoute, fòk materyèl, gen materyèl, fòk gen mwayen ki ajoute tou. Se te nòmalman diskisyon l fèt, li di bon, si se pou Fednel, mesye Fednel Monchéry, kòm yon ansyen DG, kèlkeswa jan l ye, 200 mil dola. Epi efektivman, apre sou twazyèm rankont lan, sou twazyèm rankont lan, ki pral fèt nan zòn Karade, se konsa gon tip ki rele Stanley Valery, epi mesye Lafaye, Lafaye ki se yon depòte, ki nan Matisan 2 A. Sa vle di w, gwoup sa li rele 4 pa 4. Epi kounye a li va di nou gen materyèl ki kòmanse vini wi. Gon moto ki bay, moto a lè n vini nan rankont Karade a, nou vin fè diskisyon. Ki 10 moun ki te sou tab la atestan ke ki gen pou anlve, gen pou mouri, e pou sa fè zoom, atestan ke nòmalman gen yo pral di se gouvènman. Chak moun sa yo gon rezon. Sa vle di, jodi a m vle pote klarifikasyon klè. Nan 10 moun sa yo, te gen Prentan, mesye Prentan Belizaire. Te gen Jojo Lòkè. Te gen Rosemila Sainvil. Te gen mesye Fednel Monchéry. Te gen Rose Monjean, te gen Marjorie Michel, te gen yon sèten de Lajwa, Lionel Lajwa, te gen Marvel Dantin, te gen Louko Désir, e answit te gen lòt kamarad la ki se Blaise Jean Georges ki konn fè repòtaj pou zòn Matisan. Pou ki rezon, pa egzanp, yon moun tankou Rose Monjean? Rose Monjean sanble te fin bay yon konferans atestan ke li te endekse yon dosye de mesye Tolbert Alexis. Si Rose Monjean nou anlve l oubyen nou tiye l, tout moun laprès, opinyon laprès nasyonal kou entènasyonal te konnen ke swadizan di l gon dosye anfas Jean Tolbert Alexis. Y ap lage l sou Tolbert. Imedyatman, pa egzanp, yo pran, pa egzanp, yon dam ki la, mesye Prentan Belizaire, mesye Prentan Belizaire, an 2 fwa, yo voye m al kontwole l nan gwoup la, lè mesye Lafaye li vini l rele m, li di m men ki kote mesye Prentan Belizaire li fè makèt. Efektivman vre, m ale nan makèt la lè sa m pran pòz atestan ke m pa konn mesye Prentan Belizaire, m pa abite nan twazyèm, m bay lanmen avèk mesye Prentan Belizaire, m sòti. Ki sa k vin genyen nan sa tou? Lè vin genyen de sa ki vini k ap mache epi mesye Fednel Monchéry anonse ke li pral fè konferans. Lè mesye Fednel Monchéry anonse li pral fè konferans, mesye yo di kèlkeswa jan l ye, konferans lan fò l kraze. Mesye Pierre Espérance te gentan vèse 940 dola pou yon moto C110 Audjin, ke m gen foto l. Malgre m depoze fè tout sa, m tande tout sa ki vini ki di yo. Lòt moun ki te gen pou anlve atestan ke de madam ansyen majistra Akayè a, pou 18 me, atestan ke yo di son moun ki pwòch Ariel. Mesye Pierre Esperance di Ariel te enplike nan lanmò Jovenel, e fò m di nou byen gon moun aktyèlman la ki Gonayiv, prèske chak semèn, se pil lajan mesye Pierre Esperance ap voye pou li, pou l pa antre. Sa te sèm nan yo son ze l ye pou li. Men pou nou rete sou dosye sa, efektivman, mwen menm mwen patisipe nan 7 rankont. Nan 7 rankont lan, ki fè jodi a, nòmalman, ou wè m vin, paske chak moun yo te gen modòd, w ap bay nif ou, epi chak moun ou gon moun ki pral konn kay ou. Mwen menm kote m ap di w sa nòmalman, y al lakay mwen pou m te asiste, y al lakay mwen. M aksepte. Efektivman, vrèman vre, kounye a, sa k vin pase, lè le premye avril, misye vin di, mesye, nou pa gen lechwa non. Avan premye, gen de moun fòk yo kòmanse anba men nou. Gen nèg ki vin di, bon, kèlkeswa jan l ye, men n ap desann li. Si mesye Pierre Espérance, kèlkeswa jan l ye, li pa vle avanse, kèlkeswa jan l ye, sa n jwenn n ap pran. Se la mesye Pierre Espérance, kounye a, li kòmanse pa vin, apre 2 rankont, wi. Lè l rele, mesye Lafaille mete telefòn nan sou spikè, nou di, pa gen bagay konsa. Kounye a vin kòmanse gon divizyon antre nou menm. Paske mesye Lafaille tèlman rete konekte ansanm avèk mesye Pierre Espérance. Epi se la ke, apre moto a fin livre, epi kounye a vin gen gwoup ki di, bon, de la m vini m pa konprann, chak nèg vini y ap fè ti afè pa yo. Men efektivman, kesyon kidnaping nan, 10 moun sa yo, yo te sou lis. Ke yon jou swa, nòmalman, m ale nan Olympic Market, lè mesye yo rele m, efektivman m jwenn avèk mesye Printemps Belizaire. Mesye Printemps Belizaire, sa k fè yo t ap anlve l, atestan ke se yon leson, li te nan kont Jovenel, epi nan sa k te gen lè yo te endekse mesye Jovenel la pou yo te ap rele l nan chanm nan, swadizan di non l ap nonmen kòm moun ki pral fiti delege depatmantal sou mesye Ariel pral ba l pòs. Apre sa, gen mesye Marvel, atestan ki pou vini pou fè bòz, atestan ki radyo sa, li toujou rete soude, atestan ki kòm si m ta di w, se moun k ap tagèt ansyen prezidan Michel Martelly. Se nan sa tou, mesye Fednel Monchéry, li endekse gon dam, yo endekse ansyen majistra Akayè a, atestan ke se youn nan pwòch Ariel, yo estime tou petèt ki gen de bòn relasyon amitye ansanm avèk mesye Fednel Monchéry. 13 mas, nan dimanch 13 mas, efektivman, pandan m lakay mwen, epi Lafaille rele m. Epi li di m, kote w ye la? Men m gon non yo rele m Zogay. Li di m Zogay, nou an misyon wi. M di ki misyon, m pa t gen misyon jodi a. Paske m pa gen anyen pou m vini moutre m. Si m moutre m an perèz kèlkeswa se yon misyon kèlkeswa l ye, kote w rive kay Lafaille la, wi tout bagay koke. E l gen mwayen. Epi efektivman, m di m pa konn riyèl rivyè a, li di konsa gen, li di gon lapli k pral tonbe nan riyèl rivyè, gon mango k pral tonbe. Se youn nan slogan k toujou nan bouch mwen. Moun ki abitye avè m, zanmi m toujou tande m ap chante. Efektivman, lè m di m, yo endike m ki kote a epi m, efektivman m vini. Lè m vini, m jwenn machin mesye Pierre Espérance, atestan ke yo gentan rele m, yo di m mesye Pierre Espérance li la wi, se li k rele yo, li di mesye Fednel Monchéry li la. Nan dimanch maten. Epi efektivman, nèg yo gentan fè foto, aktyèlman kote m ap pale avè w la, foto plak machin mesye Fednel Monchéry nan men Lafaille. Dènye rankont konferans mesye Fednel Monchéry fè le premye avril la, mesye Fednel Monchéry te gen pou l anlve le mardi 5. Epi le 6, mesye Pierre Espérance ta pral denonse atestan ke gwo bagay yo renmen fè an politik, eskize m wi, yo toujou di, m deplore sa, m deplore sa k fèt la. Epi apre, nan vandredi, ki t ap 8 avril, li ta pral fè konferans atestan ke li ta pral di lajistis, mesye Pierre Espérance nan rankont divès rankont politik, m abitye patisipe ansanm avè l, Li konn di moun bon, te gon lokal li te mete a disponiblite pou anpil moun vini avèk ti bebe, epi vini atestan ke kòmsi m ta di w vin depoze plent. Lè moun yo wè sa, gen plizyè moun ki mwa yo di non, si se pou mesye sa, nou se fè konbyen mwa nou pa touche nan enteryè, se gras a li menm. Ebyen, mesye dam laprès yo, m vle entènasyonal, opinyon nasyonal ki entènasyonal konnen ke mesye Pierre Espérance, m pa konnen gon bagay yo rele dwa, Rezo Nasyonal dè Dwa Dezimanize, m pa konnen. Efektivman, se pa premye fwa ke nan rankont nou patisipe ansanm avèk li. Dayè, anvan rankont sa te sou tab, se yon rankont politik, li te di, mesye kèlkeswa jan l ye, lè w ap goumen avèk yon moun, ou frape l atè, se bat ou bat li. Se youn nan rezon, lè l avèk nou, nan yon rankont li te fè a nou twa a, kote li te di nou se vwazen Fednel Monchéry li ye a, li montre nou yon plak donè, atestan ke se yon plak Konasovic Rosemond Jean te ba li. Li di, wè mesye sa, li te pran chwal batay li, se te dosye koperativ la. Li di, anben mwen menm, m wè nan tout 10 moun sa yo, kèlkeswa jan l ye, m reklame tèt mesye Fednel Monchéry. Ki koz ki fè jodi a m pase la m vin denonse sa? E pa denonse non, m ta denonse sa, wi fòk mwen denonse l paske lè w di kidnaping, aktyèlman la nan 1 an, 2 zan, 3 zan, ou kòmanse peye l la, ou pral peye l menm jan swadizan di yo di, menm jan yo te di lajan petro karibe, ou kòmanse pral peye l la paske gen fanmi ki apovri. Mwen menm, lè m vin gade m wè m gen pitit, E m pa t an misyon pou di w mwen fè pati yon rezo, yon rezo gang 4 pa 4 ki nan zòn mwen di nou an. Gregory Libérus te envite m nan rankont paske nou abitye patisipe nan rankont politik. Dezyèm rankont, twazyèm rankont ki fèt le 26 mas, samdi 26 mas, avan lavèy kanaval la efektivman, done a chanje, lè mesye Pierre Espérance vin mete pye l pandan 2 rankont lan. Efektivman, mwen vin la, se paske pou m vin la maten an, m vin gen yon misyon byen detèmine. Se sèl Lafay ki rete. Tout nèg dezète, atè se ke l mande, li di, ou konn sa k pase, Zogay, w ap vin fè foto panèl la pou mwen. Ba, kidnaping nan li rate le 5, men kèlkeswa jan ye, Lafay rete soude konsa avèk mesye Pierre Espérance. M vin la, m di pa gen pwoblèm. Men lefètke yè, kote m ap pale avè w la, m nan peyi m, se tankou m ta di w m se yon moun tankou ki pa alabri. Kay kote m abite, m te abite a, nèg yo gentan al ladann depi yè, se sa k fè m di bon, si m avè w, ou fè m konfyans, ou mande m yon misyon, m di w m pa la, kèlkeswa jan l ye, m al wè fanmi m andeyò, ou pa gen dwa pou w vini pou w voye 2 nèg vin ame, vin lakay mwen. Enben, jodi a, misyon kèlkeswa jan l ye, m di m chwazi, m di bon, m gen manman, m gen pitit, kèlkeswa jan l ye, m konn kisa kidnaping, kisa l ap fè sosyete a la nòmalman, m chwazi vin la a. E fò m di n tou ke m depoze plent. Wi, m depoze plent. Pa lè de avoka mwen ki se Fridnel Charles. Sètadi ke mwen ta renmen mesye Pierre Espérance, apati de jodi a, menm jan m pote klarifikasyon sa a, ke mwen menm Emmanuel Bisset, ke mwen menm ke l voye manda ban mwen. Paske li lè li tan ke peyi a, swadizan di moun ki di w y ap fè peyi, yo fè Rezo Nasyonal dè Dwa Imen pou sa se dezimanize y ap dezimanize moun. Sa vle di mwen menm, m pa konn si Pierre Espérance li gen pitit, mwen mwen gen pitit, m gon pitit fi. Ke m chwazi pou m viv la nan peyi m. Mwen, mwen chwazi la, non sèlman pou m ede peyi m, pou m ede sosyete a, e answit Leta, pa tou lè mwayen. Mèsi bokou. Men èske w pa krenn pou lavi w? Bon bagay.